Mezanmi lasosyete, zanmi ak fanmi zenyèz pa fasil yo, bonjou oubyen bonswa. Pou tout dènye zen k ap fè aktyalite sou entènèt la, n ap envite w abone a chanèl sa pou w kapab rete up to date. Jodi a sa nou vin pote pou ou se kijan Guy Wewe ap fè Junior Rigolo de plus loin que zye la morale. Pa bliye abone a chanèl la, pa bliye chache ti chèz ba w pou kapab tande tout dènye zen ak tout dènye nouvèl yo. Ann koute. M pa gen twòp moun dèyè m non pou m ta kote m ye a. Si m pa t mwen menm. M pa gen twòp moun k ap bakòp mwen. M pa gen twòp moun k ap pwoteje m. Pa gen anyen ki pou ta fè yo pwoteje m pou m ta kote m ye a. Se sa, yon ti refleksyon. Kote m ye a, li pa yon aza, m konnen l. M pa pran anyen pèsonèl, Rigolo. M pa pran anyen pèsonèl e m apresye vrèman le fèt ke nou pale maten an telefòn e jan m te santi m aprè emisyon yè swa e jan w eksprime w jodi a e jan w eksprime avè m nan telefòn, se toujou menm jan an. Kite l mache. N ap kite l mache. L'avenir dira le reste. Kite l mache. Konprann? E yon bagay m kwè ladan. M pase 15 ans de sa, si m te di moun t ap sa m ye jodi a, yo pa t ap kwè. M kwè nan sa m fè pou mwen. M kwè nan sa m ye pou m gen de zanmi tankou w e tout moun ki sou platfòm sa a. Yo pa la pa aza. E m an koneksyon. Yon grenn bagay m ap di tout moun. Je suis, m se yon nèg ki an plen de méditation et de yon culture de la spiritualité. M pa pè pèdi anyen. Paske si m pèdi li pa t pou mwen. M pa pè oze nan anyen m kwè. Si m kwè, m ap fonse, m ap reyisi. Si m te di tout moun 10 ans avan m t ap Guy Wewe nan radyo jodi a, yo pa t ap kwè. M ap kontinye swiv God la. Guy, si w santi kriye kenbe w, it's okay. Non, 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 manman m mouri, papa m mouri, m pa kriye. Non, paske m wè w chanje. Non, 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 dimansyon, dimansyon. Tande Rigolo, nan dimansyon ki wo avè w, nan dimansyon espirityèl avè w, m pa nan nivo de sa moun ap di. Pa sa m ye. Kèlkeswa moun ki sou platfòm nan la, yo pa la paske Guy te renmen fòm figi yo. Yo la tou paske enèji a manifeste, yo la, ou menm tou kòm zanmi. Ou konprann? M p ap ba w manti, ou poko fake. Lè w fake la, m ap fè w konnen. Non, men m p ap janm fake. Ou wè lè w fake la, si w ta fake, mwen m ap fè w konnen. Non, m pa. Ou poko fake. Jiska prezan w ap pale la, ou vrè. Guy. Ou vrè, ou pa fake. M pa ka fake paske m se yon moun ki reyèl a tèt mwen, m reyèl a tèt mwen, m reyèl a tout moun. Non, non, nou pa fè back and forth. Men sa m vle moun yo konprann tou, Guy. Mwen, e pa paske m vin sou platfòm nan pou m oblije andose tout sa, tout sa Guy genyen kòm enemi, kòm de vanjans ke moun vle fè avè l, non. Ou pa fake. Ou sa ou real. A chacun sa responsabilité. Ou pa, ou sa, tout sa w di nan radyo la, mwen, nou pale yo. Ou pa fake, ou real. E si w te fake, m t ap feel li. E m t ap di w li. E m t ap reyaji. Tout moun konnen m pa pè tèt mwen manje ke. E sa se Guy Wewe. Platfòm nan se mwen ki fè l, se mwen ki kreye l. Se sa, petèt anpil moun pa dakò. Si l ap kraze, m pa gen pwoblèm li kraze. M santi w real, ou pa fake. E life goes on. Tan an ap pot verite a. Mèsi. Bon. Tan ap pot verite a. M panse sa. E men menm, pou nou fini vrèman, si n ap kite dosye sa. M swete ke lapè a, ke chak moun fè l enteryèman. Paske fòk ou fè lapè a tèt ou dabò pou w pwojte pè sa a tout moun ki nan antouraj ou. E m ap swete ke Guy mete yon ti tanperans, fòk ou obtanpere. nan nenpòt desizyon w ap pran. Paske m di w li talè a. Ban m di w yon bagay. Mwen remake, Guy. Ban m di w yon bagay. Non, atann yon segonn. Atann yon segonn. Mwen remake ke ou sous l'effet d'émotion an pèmanans. Sètadi, lefè ke, yè swa m te di w li, ban m di w li piblik jodi a. Maradona soti avèk boul la nan kan pou kò l, li fè yon gòl, san pèsonn pa ede l. Men pa panse aprè sa Maradona pa kraze, li pran tak, li bouke, li fè brenn li travay pou l fè l. Se vre ke ou fè tout efò pou kò w. Men Guy, se pa tout fwa ou wè desizyon bèl w ap pran l, ou ka pran l tou. Menm si w wè tout wout la devan w, ou pa oblije pran l. Se pa paske ou goumen, ou fè tout sa ki rele Guy Wewe radyo a, epi gen de fwa, e pa tout fwa m dakò avè w nan tout sa w di. M ap toujou di w Guy, m pa dakò avè w nan sa, Guy, m pa dakò avè w nan sa. Men, m gen dwa pa di w li tou, pou m wè kote w prale, paske ou gen foug lan. Men lè w fin pran de desizyon oubyen w fè yon deklarasyon nan mikwo a, ou santi l pa bon. Se pou w gade, pou w retounen pou w di, wout sa a, m te pran l wi, m te wè panse l fasil, li pa fasil. Paske nan domèn mwen renmen avè w ye a, pèsonn pa renmen pèsonn, Guy. Pa gen moun ki renmen moun. Tout moun la a, se tankou se yon jeng, yon chyen manje chyen, chak moun vle dechire yon lòt pou l pase. San pou otan moun nan pa konprann ke tèlman gen plas atè a la, ou pa bezwen wè yon moun pou pase. Se sa k fè m di tout moun mwen menm, nan zafè televizyon, mwen renye e m pa pè pè pap. Paske lè m gad tout sa lòt moun yo fè, mwen aprann de yo epi m fè plis. Mwen di w sa deja, ou nan yon kafou 4 kote tout moun gen bezwen w. M pa anvi zanmi m Guy Wewe, se tankou s on gon moun ki gon manèt li klip klip, Guy vire klip klip, pandansetan se Guy ki au timon des affaires. Lè konsa li deranje m paske ou pa ka ap renye an mòd patwon medya e otorite medyatik bien sûr, epi gon moun ki ka klip paske ou enpilsif. Enpilsivite a ou ka travay sou li. Mwen menm lontan tout sa moun di m bay repons, tout sa moun fè m bay repons. Men nan fen jounen an mwen rann kont ke tout repons m ap bay yo se mwen k ap pèdi enèji m. Paske moun nan gen de moun ki just fè l du genre masturbation, sètadi moun ap bay tèt li yon plezi epi l bezwen wè kijan l ap jwe w ladan. Mwen menm, m gen de moun ke m konnen, m konnen tout sa yo di de mwen. Gen de moun ke m konnen, yo poko janm konnen si m, yo pa janm konnen si m konn sa yo di de mwen an mal. M pa ipokrit e m p ap fè diplomasi. Paske mwen estime ke moun mwen ye a, lidè ke m ye a, m pa gen dwa gen pwoblèm avèk fanatik mwen, m pa gen dwa gen pwoblèm avèk moun k ap sipòte m, m pa gen dwa gen pwoblèm a yon moun ki gen kòmantè negatif sou mwen. M ka chwazi mete w nan kanva pa w, nan panye pa w. Paske m konnen ou p ap ka nan team mwen le jou m ap gen pou m fè yon bagay serye. Men ofèt, m deja idantifye w kòm moun ki pa ka bò kote m. Men m pa gen repons pou ou, Guy. E si m pa di w li an dirèk, se kòmsi m pa byen avè w. M ta renmen Guy jere kesyon enpilsivite a. Sètadi, moun nan gen dwa di sa l vle, Guy, menn. Moun nan gen dwa di sa l vle. Guy, ban m di w yon bagay. Ban m ba w egzanp. Gon lè m al anime Philly Charros, T-Vice, Kay, Sendomeng. M gentan pale, men se pa vre. Wi, wi, non, non, talè. Epi. Non, m p ap reponn. M di w se pa vre. Epi, pandan m ap anime, mwen wè. Moun pa gen dwa di sa, wi. Lè m ap anime, mwen remake nan foul la Hervé Fourcand. Hervé Fourcand, m konn misye depi avan l te nan bagay politik, paske se te pwomotè Brothers Passy ki l te ye dans le sud. Yo, kèlkeswa jan mwen m te mèt wè Hervé avèk menòt nan men l, m ap rele Hervé Fourcand. Epi m salye Hervé Fourcand. Epi kèlke jou pli ta, lè sa Morvan fèk ap take over. Epi Morvan di, nèg Rigolo sa yo, m te deja wè yo pa bon moun, paske y ap fè elòj Rony Célestin, Hervé Fourcand kòm dilè dwòg. Epi de kou, m remake anpil moun ap kouri pou Morvan, yo pè Morvan, yo pè. Epi gon bon maten m leve, m afwonte Morvan. M pa afwonte l pou m di betiz, ni pou m joure, m fè yon emisyon a Morvan. Epi m dekouvri kiyès ki Morvan nan. Mwen rann mwen kont ke se yon jèn gason k plen foug, epi ki gen de chinwa k ap mal oryante l dan sèten dosye. E jodi an la, si Morvan vle l ka di, mwen rezoud de gran pwoblèm avèk de gwo moun nan sosyete a avèk Morvan. Si m pa t nan pale a Morvan, m pa t ap ka rezoud pwoblèm sa yo. Pandansetan, gen youn nan moun m rezoud pwoblèm pou li, misye te vle ènmi avè m poutèt m pale a Morvan. Mwen. ba w, mwen fè parantèz sa, se pou m di w ke si m pa t nan antouraj Dadou, se si ke m pa t ap gen pyès a konviksyon sa. Donk, e pyès ou gen, ou gen pyès a konviksyon? Yeah, m gen pyès a konviksyon. Dadou konnen m gen l. Ou konnen m gen l tou. Ok. Ok, donk sa vle di ke si m pa t nan antouraj li, se si ke m pa t ap genyen l, ou pa t ap konnen tou si sa t ap ka jwe nan avantaj ou yon bon maten, menm si ou mal jwe avèk enfòmasyon sa. Donk Guy, e pou jodi a m vrèman remèsye w pou petèt yon jantiyès aparan, fò m di aparan Guy, paske m poko konn kijan sa ap fini. Ou konprann? Men li deja fini. Non, ki non, ou pa gen pou met lwil sou dife, ke w ap aranje, w ap kondisyone pozisyon Guy. Diferans lan se ke, ban m ba w ki diferans ki gen ant mwen menm avèk tout moun ki nan rezo a menm. M pa gen anyen m pè Dadou ou tout lòt nèg k ap ranse yo pale de mwen. M gon vi piblik. Gen anpil moun ki pè Dadou paske yo konnen yo gen zanno ka yo fè, men Dadou pa gen filtè. M pa moun sa. M pa pè sa. Ban m rilaks. Kòm m ap pase pou bouwo, m konn kote m soti, m konn kote m ye, m konn kijan Bondye beni m. Kite tan an fè sa l gen pou l fè. Ou wè si mwen al nan reponn, yo pral itilize l paske Guy Wewe a se yon machandiz. Kite l mache. Gazzman renmen di sa. Se 3 jou kanaval li ye. Se yon fim k ap jwe. Epi mèkredi dè sand? Gon bandi, non. Se yon fim k ap jwe. Gon bandi, gon aktè. Aktè pa mouri nan fim. Aktè ka martirize. O gen bagay m ap di w Rigolo. M pa gen anyen m ap mennen an piblik nan vi m ki ou pa ka mennen an prive. Non, non, ki kont mwen nan sa m ap mennen nan vi prive m. Ok. L'avenir dira le reste. That's it. Sa k pase manzè ka pase la? Mèsi. Ou ka pale, chwa, chwa. Donk ou pa ou vle k fini. Pase la manzè ka pase. Men nou fè twòp tan ladan. Sa k fè nou fè twòp tan ladan? Nou fè twòp tan ladan. Non, manzè, kisa w vle? Kisa w ta renmen? M ta renmen nou fini avè l, apa nou fini. Ok, so. Yeah. Yeah. Mwen, m ap di. Oh, m pa konprann koulè m jodi a, non, ki sa k pase la? Gen boykotaj? Oubyen konsa m ye? Nou pa konprann mwen, Guy. Bon, ranje koulè m. Koulè natirèl. Ki koulè k dèyè w la? Ah, sa, ah, se sa. Ble e wouj? E pa ble e wouj wè dèyè w la? Ble e wouj, wi. A vle di se sa m ye. A vle di se sa m ye. Non, se sa m ye. Non, frape m, frape m, Guy. Oh, se sa m ye, a vle di se sa m ye. Se sa m ye. Ban m fè w konnen sa w ye. Non, m pa konnen. M bezwen, m bezwen. Fò w desann li, fò w ranje m. Non, tande, tande, ou konnen. Fò w ranje m, Guy, la. Wè, wè, wè. Ou renmen l pito konsa? M pa konnen, m just, m pa renmen, m pa konprann koulè m la. Non, pa rive moun ka fè w fè kòlè. Wè lè w pran nan, wi, ou pran nan pwovokasyon, wi. Non, Guy, mwen se yon one man show. Epi pa bliye, m se yon one man show. Epi dezyèmman, Guy, mwen enprevizib. A vle di, fò w pa fè m konfyans. Li pran nan. Non, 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 non. Non, pa gen bagay. Non, ou konnen Guy, m pa bay. Bon, Rigolo te konprann li bezwen fè, e kòm zanmi, e kòm konfrè, e kòm patnè, e nou kite Rigolo fè pren an, e m panse ke li te lejitim, e pa rapò a respè ke nou gen pou Rigolo. E se pa yon relasyon ke nou gen ki kòmanse jodi a. Se yon relasyon ki gen plis ke 15 an e ki gen anpil fran pale ladan li. Rigolo, ki pa ta ka rive e monte platfòm sa a san l pa rekonèt enpòtans moun. Men sof ke Guy gen de prensip, Guy gen de limit, Guy gen de egzijans ke l fè pou egzije lekselans. Ann al gade yon nèg tankou Bernard Tapie, ki te prezidan Marseille, e ki te prezidan, ki te achte Adidas an Frans. Misye mouri. Misye mouri. E gade yon nèg tankou, menm, ann di Donald Trump, pa egzanp. E nou gen tanperaman, nou p ap chanje tanperaman nou pou moun. Sèl sa nou konnen, gen de kote yo pini moun. Yo pini moun de manyè jiridik, yo pini moun de manyè moral. Nou pa gen, nou pa bat fanm, nou pa vyole fanm, nou pa fè bagay a timoun, a fanm ki vin nan entèvyou nan Guy Wewe a, n ap itilize otorite nou. Nou pa pran lajan, nou pa nan kòripsyon, nou pa nan imoralite. Bon, qu'est-ce qu'on dit de nous? On est arrogant. Est-ce qu'il y a une loi contre l'arrogance? Lè gon lwa kont awogan, m ap kite awogan. Kòm se sa nou ban mwen. Poko gon lwa ki pini moun kont awogan. Èske yo ba ou pote awogans lan san pou otan ke ou pa awogan avèk? Non, m pa bezwen konnen. Tande, sa pa regade m. Non, li sipoze regade w. Tande, tande. Non, si se li, Guy, ki, non, non, atann yon segonn, Guy, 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 se yon zanmi k ap, se yon zanmi k ap pale. Rigolo. Atann, non, Guy, atann, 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 Guy, m pa fè w lamoral. M vle w konprann. Lè yo prete w yon entansyon, ou gen le devwa pou w di egzakteman de quoi il en est. Rezon, se paske moun sa yo ki anba live la, moun sa yo k ap sipòte nou an, yo gen dwa pou yo fè tout kòmantè ke yo vle. Men lè yon sèl bagay ap vini toutan, si ou estime ke, non, m pa, e pa sa m di. Ou dakò m awogan? Non, m sot di w talè, mwen di w ke. Èske ou dakò m awogan? Non, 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 non. Ke, lè w poze kesyon an de twa fwa, Guy, li vin pa tankou fòk mwen reponn pa wi ou non. Non, byen si. M se yon filozòf. Èske si y ap poze kesyon, w ap jistifye paske gon redondans? Non, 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 non. Ou dakò m awogan? Non, non, atann. M pito awogan, m pa masisi. Mwen di w. M pito awogan, m pa kowonpi. Guy, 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 relax. M pito awogan, m pa imoral. Poze tempo, relax. M pito awogan. Poze tempo. Non, yon segonn. M pito awogan, m pa imoral. Guy, men sa m pito awogan, m pa gen anyen de lalwa ka repwoche m. Guy, atann. Mwen di w ke si ou dakò sou sa? Ou gon volim moun k ap swiv ou, epi yo vin a. Tande, Guy. Ou pè pèdi notoryete paske w awogan? Non, tande, misye, tande. M tande, ou pa tande m. Tu as peur de quoi? Non, monchè, pa kisa pou moun pè, Guy. Mwen di w konsa. Lè w genyen yon bagay ki vini, si pandan tout ane a yo di, Guy bon, Guy bon, Guy bon, Guy, l ap prete, w ap prete atansyon a sa. Kiyès k ap di m bon, kiyès k ap di m move? Non, tande, se yon kalkil m ap fè avè w. Kiyès? Kounye a, si gon bagay k ap vini maten, midi e swa, ou sipoze atansyone. Vwala. Kounye a, si atansyon w pote sou li, ou rann ou kont ke ou konfòtab ladan l, it's okay. Kounye a la, si ou di m ke, mwen, ou konnen m awogan, non, m pa ka, non, m sot di w li talè a. Lefè ke ou pran balon an pou kont ou al fè gòl la, sa pa vle di ke sa w te wè a se li menm ki solisyon an. Mwen di w sa, Maradona fè gòl la pou kont li, men l tonbe. Rezon ki fè l tonbe, se paske l bouke, l kraze tout kò l pou kò l. Li pa t oblije, l te ka fè yon pas. E li te ka fè gòl la nan de twa pas avèk lòt jwè ki sou tèren yo. Sa pa vle di ke paske Guy fè tout efò yo, lefè ke gen de moun ki konprann ke yo ka jwe Guy, paske depi ou pale avèk Guy, Guy fache, epi kounye a la, ou aksepte ke ou awogan, paske gen de moun ki pa monte entènèt la ki di, non Guy, nou defann ou. Yo pa gen moun k ap defann ou. Yo pa dwe w defans. Kòm zanmi w, èske m awogan? Eh, tande. Non, m ap reponn ou. M ap reponn ou. Kòm zanmi w, èske m awogan? Ban m di w. Kòm zanmi w, èske m awogan? Mwen menm, lè m ap pale avè w, e tout tan damitye n genyen, se sa fè dezyèm fwa n ap fè yon echanj ki vrèman sere konsa, wi. Nou pa janm nan kont. Men, e lè tout moun ap di, ou gen dwa pa fè l avè m. E pa tout moun, kòm zanmi w. Tankou, ban m di w. Non, non, kòm zanmi w, èske m awogan? Hein? Kòm zanmi w, èske m awogan? Non, ou pa janm fè awogans avè m. Mwen menm tou m pa fè l avè w. Gen respè mityèl la, li egziste. Men lè tout moun ap di l, paske men sa pou w sonje, Guy. Ou fè tout efò sa yo, ou estime ke fòk yo ba w respè a. Lefè ke w poko wè l ap vini, epi ou pale nenpòt ki jan, epi lè yo di w awogan. Nenpòt ki jan, mwen? Non, se sa, se sa. Se sa li ye, wi. Se sa ki sa? Se tankou lefè ke Guy pale nenpòt ki jan, Guy awogan. Les grands, les grands. Ouais. Les grands n'écoutent jamais la foule. Les grands. Lè Mark Zuckerberg t ap fè Facebook, se pa foul la l te tande. Lè Elon Musk t ap panse Tesla, se pa paske l te wè yon kouran. Se misye ki vin ak PayPal. M kite Vision 2000 kòm medya nasyonal pou m monte platfòm sa. Se pa paske m te konnen moun t ap fè l, t ap fè kòb ladan. M pa yon follower, brother. M se yon kreyatè. M se yon vizyonè. Mande Philippe Saint-Louis. E mwen menm, m dezole pou m di w sa. Se mwen ki di w se Facebook li pral ye. Yeah, 2010. Non, non, pa, non, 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 relax, relax, relax. E mwen di Philippe Saint-Louis, si l vle l a pale l. Se rezo l pral ye, Philippe. M se yon vizyonè, brother. M pa yon follower. M gon entèlijans emosyonèl ki ekstrawòdinè. Ke anpil moun minimize. M se yon avangardis nan jan m panse. Men w larogans. Paske gen anpil moun k ap follow. Lè m kite Vision 2000 kòm medya ki gon kouvèti nasyonal pou m monte platfòm sa, pa t gen pèsonn moun ki te wè sa. Il y a 4 ans de cela, ou di w gen studio ki 160 konbyen? Mwen, il y a 4 ans de cela, m envesti plis de 100 000 dola la pou m fè yon studio nan Florida. Se yon avangardis m ye, man. M se yon vizyonè, man. M double yon klas nan vi m, m pa janm fè bak ankò. Si gon bak m fè nan vi m, m se double yon klas. M pa janm fè bak nan vi m, man. M se yon vizyonè. M gon vizyon. M gon kote m vle ale, m gon jan m wè tèt mwen. Poukisa anyen m fè nan pase m pa janm kont mwen jodi a? Poukisa nèg pa janm rele m te konn gwòs timoun gen pitit deyò? Why yo pa janm fè sa? Disiplin, disiplin. Tande, m ap ba w. Gen anpil nèg k ap pale la. M gon sèl fanm. Oubyen w sa fè w byen tou. Tande. Ou sa fè w byen. Tande, fò m di sa pou n tande jodi a. M gon sèl fanm m marye avè l. M gen 12 an avè l. E lè m chwazi l, e pa pa aza. M prezante papa m yon sèl fanm nan vi m. M gen 3 pitit avè l. M pa gen pitit deyò. M pa gen fanm deyò m ap peye kay ni peye telefòn pou yo. Se pa yon siksè radyo non, se yon siksè familyal, sosyal tou wi. Nou panse a sa? Se yon siksè familyal, sosyal. Konbyen nèg ki ka pale de fanmi yo la nan radyo? Konbyen nèg ki ka poste fanmi yo 31 desanm, premye janvye? Pa gen anpil nèg ki ka fè sa. Tout nèg ap vann foto sou Facebook pou yo renmen yo jan yo ta swete. Mwen m pa sanble, m ye, brother. M pap fòse, man. Rigolo, I love you, man. You are my friend. Ann kite l mache. Ou konn son biznis ipokrit. Sanble. M konnen biznis la son biznis tout moun. Son biznis sanble l ye. Mwen menm, ou konn sa fè m pa pè moun, on pakèt nèg nan lari a? Se paske m pa gen zanno ka òfèv. M pa gen anyen m fè nan pase m ki kont mwen. Paske kote m ye a, m te travay pou m la e m pa t ap fè anyen nan pase m pou m kite kont mwen jodi a. Jodi a, avèk entènèt, Guy, tout sa w fè nan pase w, l ap retounen. Tande, tande, Rigolo. Depi w te fè l, l ap retounen. Kèlkeswa nèg ki konnen Guy son kòwonpi, Guy son imoral, Guy son. Non, sa nou konnen se pa vre. Pa vre. Nou konnen e pa vre. Non, non, ah, ou wè la, se la nou pral di m awogan. Enben, Guy. Se la nou pral di m awogan. Se la. Tande, tande. Kèlkeswa nèg ki konnen Guy son imoral, Guy son kòwonpi pa rapò a popilarite l, avili l. Ou mèt te politisyen, ou mèt te atis. Èske ou vin nan entèvyou paske Guy te mande w koupe? M di mo a. Èske ou te vin nan entèvyou paske Guy te bezwen mande w fanm? Avili m. M pa bezwen sa. Ou mèt avili m. Èske m te konn nan krèy avè nou? Poukisa se krèy la k fè w ri konsa? Avili m. Poukisa konsa ka pale nan krèy la? Avili m. Avili m. Joana fè w ri tou. HMI pa tout enpòtans sa pa rapò a. Tande. E nan krèy la w kontan? HMI pa tout enpòtans sa. Guy, frape l wi. HMI pa tout enpòtan n ap panse a pou mwen vann dignite m pou m ret ladan. M fè tout sa m gen pou m fè nan HMI deja. Rele l jan nou vle. Tankou sou chantè, man. M fè tout sa m gen pou m fè nan HMI deja. Rele l jan nou vle. M pa gen yon echèl, pa gen yon nivo m pral pran anplis. Kèlkeswa atis k ap vin la, pwochen sipèsta pase nan mikwo m deja. Bedjine k ap fè hit la pase la deja. Kadilak k ap fè hit la pase la deja. M renmen peyi m. M konstwi yon bagay pou m te kontribye nan siksè mizik peyi m. Paske m estime ke radyo peyi m te itilize mizik la kòm yon echapatwa. Se lè gen kanaval tout nèg met sang sou Channmas, man. Men konbyen nèg ki te kreye emisyon pou bay atis pale, ou akeyi yo kòm yon sipèsta, ouvè chanpay ba yo, man. Pa t gen moun k al akeyi yo èpòt, man. Pa t gen sa. Guy kreye l. Guy kreye l pou fè atis yo santi yo atis. Men poukisa yo wè l? Yo wè l kòm yon zam ke m itilize pou nèg ki pa konprann vizyon an, epi m ap fè pele sou yo. E sa m ye wi, man. E sa yo fè m parèt wi. Pou vizyon m. Plen nèg ki milyonè nan biznis sa. Ou konn sa k fè yo pa janm pale yo milyonè? Paske gen twòp moun ki pral mande yo. Gen twòp moun ki pral di. Sa ap deranje, sa ap deranje. Gen twòp moun ki pral di, ou pa fè anyen pou nou, ou pa fè anyen pou pèp, man. M twò onèt pou biznis sa. M pa kowonpi, brother. M pa imoral. Kisha! Ok. Sa vle di kisa? Pou kounya, Rigolo leve al travay a Ti Guy mesye. Bagay grav wi ki rive la. Rigolo zanmi pèsonèl, m pat janm atann sa non. Pou dat, pou Rigolo pa ka vini la, pou Rigolo pa ka fouti desann sou teritwa pou di Rigolo enpoze yon platfòm, yon show tankou l te konn fè l nan Radyo Karayib, ke l te rele pi lwen ke zye l, ke l te rele nenpòt jan. Kounya pou Rigolo nan kenbe mikwo pou moun. Yon bagay ki grav. Mwen m panse se yon jwèt bagay la. Bagay nèg yo, bagay nèg isi pa fasil non. Bagay nèg isi pa fasil. Alò pou dat Rigolo nan medya, ki gen plòm sou plòm nan medya, epi pou Guy Wewe nan, pou Rigolo nan kenbe mikwo a lide ke pou l pa, li pa gen espas pou l fè radyo. Wè gon bann isi ki nèg ki sou fake. Avan nou fini avèk dosye Guy Wewe k ap fè Rigolo lamoral la, èske nou sonje kisa Pipo Saint Louis te di Guy Wewe? Ann tande. Kisha! Bonswa tout moun. Mwen vin fon ti pale avè nou. E m pat sipoze fè l jodi a paske e moun ki konnen, konnen ke mwen ap travèse yon moman ki ase difisil la e ki fè ke m pran yon retrè pratikman, m kapab di. E men m vin pale la avèk nou, kòm n ap wè l, paske sa m pral fè a, m te ka fè l an prive, m chwazi pou m fè l piblikman. Men je suis là pour parler à mon petit frère, Guy Wewe. M di mon petit frère, Guy konnen ke m di l onètman. E m konn Guy trè jèn, sa se fò m gon prèske yon dizèn dane ke m konn Guy. Sa vle di Guy se nèg ki nan trantèn li kounye a, sa vle di ke m konn Guy nan ventèn li, a ses débuts. E dès le début, j'ai toujours, m te toujou akeyi Guy avec les bras ouverts. Avec les bras ouverts, e tankou yon gran frè, à la rigueur, tankou yon pwotektè. M toujou konseye misye, m toujou eseye gide misye. E li toujou di l tou. Li toujou di l, Guy toujou temwanye m de respè e pafwa menm m kapab di de rekonesans. E se yon piti ki teti anpil. Il a toujours été ainsi, fò m di li. Se pa jodi a l vin konsa, l te toujou konsa. E se lè Guy fin frape lan mi an, epi l sonje ke gon moun ki te di l gon mi anfas ou, atansyon a li. E Guy vin rive lan yon kafou lan vi l, li vin gen siksè, li vin gen yon sètèn reyisit, m byen di yon sètèn reyisit, pa une réussite certaine. Paske la réussite, la réussite en soi, c'est une quête continue. Sa vle di, yon nèg ou pa sipoze janm satisfè de tèt ou. Men Guy petèt atenn yon nivo de satisfaksyon ki tèl kounye a, ki fè petèt ke l vin fikse des limites bay tèt li, e ki vin, dans une certaine mesure, afekte konpòteman li. Je m'explique. Guy rive lan yon kafou kote ou pa ka ba l konsèy. Paske li tèlman estime ke l fè des choses, li tèlman estime ke l rive yon kote, li vin met lan tèt tou ke petèt si w ba l konsèy, petèt ke l ka di w, monchè, men sa m ye jodi a, m gen 200 000 moun, m gen 300 000 moun, epi petèt ou menm ou gen 10 moun, ou gen 20 moun. Ou pa gen okenn otorite pou ban m konsèy. Ce qui en soi est une mauvaise approche par rapport à la réalité des médias qui ne traduisent pas forcément la température du milieu. Être populaire n'est pas synonyme d'être aimé ou d'être adulé. Je pense que Guy devrait faire la différence et pou Guy konprann ke lanmou pou l jwenn lan men moun, premye eleman ki pral bay li, dans une certaine mesure, se konesans li. Dezyèm eleman an se kapasite pou travay. Twazyèm eleman an se sajès. Katriyèm eleman an ki trè enpòtan se imilite. Yon nèg fò enb sans être hypocrite. Il faut être conscient de ses capacités, mais il faut être humble. E m panse onètman, j'aurais pu avoir cette conversation en privé avec toi. M fè l an piblik. M chwazi pou m fè l an piblik. Petèt ke w ka fache, men avan w fache, kite m di w ke sa m fè a, m fè l paske m renmen w anpil. E paske m panse ke w sou yon movèz vwa. La réussite que tu connais aujourd'hui kapab transfòme l an defèt si w pa jere tèt ou. W ap rive yon kote gen twòp moun ki pa renmen w, w ap rive yon kote gen twòp moun ki kanpe anfas ou, et ceci pour des raisons à la rigueur gratuites, pour des peccadilles, pour des enfantillages. Et ceci tout simplement pour une question d'approche. Paske gon bagay ki esansyèl ki make dans la majorité de tes discours, Guy, je te le dis aujourd'hui, j'ai essayé de te le dire lè nou chita anfas n ap pale, mais tu es tellement sûr de toi, tu es tellement sûr de ton coup, que tu t'écoutes parler, tu n'écoutes plus. M viv li avèk ou dènyèman. Tu t'écoutes parler. Ou pa tande lòt moun. Lè y ap pale avèk ou, ou tèlman pale ke ou pa pran sans ni tan pou tande moun ki anfas ou a. Ce qui en soi est mauvais. Parce que tu donnes l'impression, je ne peux pas l'affirmer, ke w estime ke w tèlman atenn des choses et que, comme je l'ai dit en tout début d'intervention, ke ou pa bezwen konsèy pèsonn. Men sepandan sa k rive w avèk Bob C a, mwen ba w 20 000 avètisman pou w pa kite sa rive w. Tu as accompli beaucoup de choses, sincèrement. Ou akonpli anpil bagay. Ou enpresyone m. M toujou di l. Ou enpresyone m. Sa vle di ou se yon modèl pou mwen. Paske m konn kote w soti, piti. M konn kote w soti. Ti Guy Wewe ki te fèk sot Pòdepè, k ap vin koute m lan Radyo Solidarite, k ap gade m prèske tankou yon nèg ki soti dans l'espace. Toujours très respectueux, mais toujours fier. Et j'ai toujours aimé ça chez toi. Tu as toujours été fier. Pou moun ki pa konn ou, m di l. Ou te toujou fyè, ou te toujou nèg ki gen yon sètèn asirans de ou, ki konnen w gen konpetans. E se sa ki te toujou atire m lakay ou. Menm lè ke m te gen dwa ap kesyone konpetans ou a sèten nivo, men m te toujou renmen atitid ou avèk karaktè ou. E ki alalong vin ranfòse pa une certaine compétence de fait. Ou se yon nèg ki ase byen atikile e ou se yon nèg ki fè rechèch. Ou travay anpil pou rive kote w ye jodi a. M pa konnen tankou lòt moun ap di l si gen moun ki ba w kote pou w rete, si gen moun ki dis, ça ne m'intéresse pas. Je me concentre sur ce que tu as accompli et sou sa w reprezante. Se pa studio a ki fè de ou sa w ye jodi a. Studio a se rezilta travay ke w fè. Ke se yon moun ki ba ou l, ke se ou ki envesti ladan l. Je pense que c'est le cas d'Edmès aussi. Se kisa w reprezante antan ke senbòl. Se sa ki enpòtan. Antan ke ti nèg andeyò, dorijin enb. Epi pou w rive kote w ye jodi a, kote w ka chita dans la cour des grands, kote ke tu peux être reçu par un premier ministre, kote ke w ka chita w pase men lan ak yon prezidan ou chèf deta, kote tu es tout simplement dans la cour des grands. Sa vle di w se yon pèsonaj ki rantre lan tout salon. Orijin sosyal ou lan yon peyi tankou Ayiti, pa t menm prepare w pou sa. Monchè, mwen wè lè w fè sa, ou sipoze rete enb. Ou sipoze fè atansyon a sa w ap di. Ou sipoze jere emosyon w. Ou di ke lè w tande Bob C pale de mizisyen, se visye, ke w fache. Que tu es en colère. C'est compréhensible. Je n'ai pas aimé également. Je n'ai pas aimé également. Men m pa t ap reponn pèsonèlman. M ta petèt fè yon depans, yon defans pou m montre ke mizisyen pa e salopri, oubyen pa visye, san m pa antre, si w vle, nan yon kesyon repons. Ase souvan je fais ça. Yon nèg di yon bagay, epi m chèche sibtilman pou mwen chanje dòn yo nan zye piblik la, san ke m pa atake moun nan. Paske atake moun nan, fò n rann nou kont ke nou antre nan yon sèk visye de tout moun ap atake tout moun, epi nou vin fè rezo sosyo yo tounen yon veritab jungle. Donk, Bob C aurait peut-être pu dire les choses différemment. Men Bob C se 25 ans, 30 ans de carrière. Se pa mwen ki pral aprann Bob C kijan pou l pale. Se ankò mwen ou menm Guy ki pral aprann Bob C kijan pou l pale. Donk, tu aurais pu dire les choses autrement, à mon avis. San ke w pa t antre lan bat lestomak ou, kòm gen radyo m ou pa anyen, Bob C se avè w m ap pale menm. Il y avait effectivement beaucoup d'arrogance. Et ta colère ne justifie pas cette arrogance. C'est dans ta nature actuelle. Tu es de fait devenu arrogant. Et parfois gratuitement, sans aucune nécessité. Ok? Donk mwen m panse ke ou sipoze fè preuve de plus de sagesse paske mwen ret kwè, se sa k fè m pale avè w wi, mwen ret kwè ke w gen sajès la. Mwen ret kwè ke edikasyon kote w soti a, tes racines dans la paysannerie, pase w, istwa w, ou gen sajès sa, ou chwazi pou mete l de kote. Sispann afime, paske tu répètes souvent cette phrase. Kote m ye jodi a, ou pa okenn kote, piti. Ou pa okenn kote. Ou senpleman kote ke yon jèn gason k ap travay dwe ye. Lan yon sosyete k ap fonksyone. Natirèlman, ou gen merit, paske nou pa lan yon sosyete k ap fonksyone, c'est là ton grand mérite, tu as su tirer les marrons du feu, comme on dit. Men wout la poko fini. Ou gen yon pakèt bagay pou akonpli toujou. Ta réussite ne se limite pas à un studio de prix que tu as su te payer ou bien que tu as su construire. C'est pas ça ta réussite, mon cher. Ta réussite, ce sont des millions de gens qui te suivent. Ta réussite, ce sont des jeunes qui te voient comme un modèle. Mais ton attitude n'encourage pas les jeunes, Guy. Cette façon de faire, cette façon d'agir, fè ke w pa yon modèl ankò. Paske gon eleman ki endispansab yon modèl, se la sagesse. Gon eleman ki prèske endispansab. Lè ti nèg klas mwayèn, lè ti nèg lopen, lè ti nèg ki sot lan la peyizanri rive, yo rantre lan gwo lakou, fò w rete enb. San w pa lan achte figi moun, san w pa bese tèt ou, men fò w gen imilite. Fò w pa bat lestomak ou tout lajounen, se mwen, se mwen, se mwen, sou pretèks ke ou franchi des étapes lan vi w. Si à 31 ans tu es comme ça, comment tu seras à 41 ans? Si ton succès ne persiste pas, tu seras perçu comment dans les 10 prochaines années? Ok? Assez souvent ou pale de sa, ou pale de la différence entre notoriété et popularité. Assez souvent, tu fais cette différence. Men avèk atitid sa, avèk tip de konpòtman sa, en ton âme et conscience, au moment où nous parlons, Guy Wewe est un personnage populaire ou bien selon toi, Guy Wewe est une notoriété? Je te laisse le soin de répondre à cette question. Paske m konnen ke youn nan pwojè w, youn nan rèv ou, se pa d'avoir un gros studio, se pa d'avoir une belle voiture, se pa gon bèl kay. Mwen ret kwè ke youn nan rèv ou kòm ti nèg andeyò, se pou w rive yon kote ou se yon pèsonaj notwa, ou se yon pèsonaj modèl. Twòp kont Guy, twòp pale anpil. Ou pral di m se reyisit ou k fè w gen advèsè, aprann inyore advèsè w yo. Oubyen aprann inyore moun ki chwazi pou yo advèsè w. Aprann fè silans. Ou pa oblije reponn tout sa yo di sou ou. Ou pa oblije panse w ka atake nenpòt moun tou. Ou se yon animatè de mizik. Konsantre w sou mizik. Tu prends la défense des musiciens, fais-le avec beaucoup plus d'intelligence, fais-le avec beaucoup plus de sagesse. Tu as pété les plombs, tu as déraillé, tu es en train de payer les conséquences. Mwen konnen ak tanperaman w ke w ap soufri. Ou gen dwa montre ke w p ap soufri, men je sais que tu souffres de cette situation. Donc mon vieux, c'est une mauvaise expérience de plus. Mwen sot tande w k ap pale toutalè a kote w di konsa ke w ap korije certaines choses. Je suis conscient ke w santi nesesite pou korije certaines choses. E m swete vrèman ke w korije yo. Paske ou sou movèz wout. Ou sou trè movèz wout, mon frère. Paske, yon fwa, de fwa, kat fwa, senk fwa, sis fwa, sèt fwa, yo p ap pase vi yo y ap eskize w a chak fwa ke w fè écart de langage sa yo. Jere emosyon w, ti frè. Jere pilsyon ou. Epi eseye pi enb. Sonje kote w soti. Sonje edikasyon parantal ou. Sonje mizè ke w pase. Sonje travay ke w fè pou w rive la. Se sa ta reyisit. Ou pa bezwen ap bat lestomak ou tout tan. Ou pa oblije ap pale de studio tout tan. Ke se ou ki gen pi gwo studio, ke se, se pa enpòtan. Sa fè de toi un être superficiel. E ase souvan mwen antre lan de diatrib kòmsi ki pa sanble w. Gad jan w abiye, gad jan w dis, gad jan w dat. E pa ou. Se pa ou, sa pa gen rapò a Guy Wewe ke m te konnen a sè debi a. Li pa gen rapò a jèn gason ke m te gen admirasyon pou li a. Donk mon vieux, reprends-toi. Se yon konsèy d'ami, se yon konsèy de gran frè. Si par hasard m ta di de bagay ki frape w, j'espère que tu m'en voudras pas. Paske m ap redi li ankò yon fwa, se afeksyon m ki fè m pale. Ou konn nan ki sitiyasyon ke m ye la a? M gen frè m ki mouri. Donk si w wè anndan eprèv sa a, m jwenn tan pou m vin pale avèk ou, m ta swete ke w konsidere sa a ta juste valeur e ke menm lè m fè l an piblik, se pou m si ke mesaj la rive sou ou. Mais je sais que j'aurais pu te le dire en privé, men si m te di w li an prive, nou te ka vin fè deba, m te ka ba w vag epi m pa pase mesaj la. Donk la m pale mesaj la, m pase mesaj la, m pase l a tout kè m brother. Imilite, sajès, kontwòl, epi fè attention à ce que tu dis. Fais attention à ce que tu dis. Évite les conflits inutiles. Concentre-toi sur l'essentiel. Tu es un animateur culturel. Concentre-toi sur la promotion de la culture haïtienne, sans rentrer dans tous les détails. Tu t'es fait trop d'adversaires à travers le temps. Petèt ke se yo ki chèche w, men petèt ke w rantre nan jwèt la et que tu as pris plaisir à ce jeu pour la simple raison ke w estime ke w gen yon certaine puissance. Evite konfli initil yo, brother. Pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w. Se sa les réseaux. Paske lè pitit ou leve, li tande y ap trete w de visye, li tande y ap trete w de nèg sal, li tande y ap trete w de tout kalite bagay, li p ap kontan lè l konprann sa. Donk, il faut gérer les réseaux sociaux avec intelligence et parfois avoir assez de recul et de sagesse pour ignorer yon seri de moun k ap atake w. Dans le cas de Bob C, se pa li ki te atake w, se ou ki lanse atak la. Et tu n'as pas été élégant au niveau de l'attaque, tu n'as pas été respectueux, tu as été agressif. Je ne suis pas confortable avec les propos de Bob C, mais Bob C est un adulte, il a le droit de dire ce qu'il pense. Mwen menm, tou senpleman, si sa l di a, m panse l gon enpak, m ka pran kontrepye sa l di a, san m pa site non l, san m pa atake l. Donk se sa konsèy la, ti frè. Met dlo nan diven w. Eseye gen plis sajès. 16 minit de mesaj, m pran tan m pou m pale avèk ou. M swete mesaj la ateri. Ou gen yon pakèt bagay pou w ofri peyi sa, piti. Tu as réalisé beaucoup de choses. Wi, ou mèt fyè. Pèsonn pa ka anjwe w sa. Ou reyalize anpil bagay. Ok? Ou reyalize anpil bagay. Ou gen anpil bagay ou ka fè pou jenès sa. Ou gen anpil mesaj ou ka pote. Pran responsablite w, mon frère. Jan bagay la di a, à grand pouvoir, grande responsabilité. Ta popularité te rend dépositaire de grand pouvoir. Donk, pran responsablite w. Ou p ap pran l nan goumen ak nèg, nan joure a nèg, nan bat lestomak ou, nan montre ke w se yon modèl de réussite, kote tou senpleman tout réussite ke w ap pale a, ou reprezante l tou senpleman par le matériel. M pa di w fè sa esansyèlman non, men concentre-toi un peu plus sur le spirituel que sur le matériel, sur l'esprit. Parce que tu en as beaucoup, tu as des projets, tu as des rêves. M panse w se yon bon jèn gason ki deja itil peyi a, ki ka pi itil li ankò. Men ti frè, mete sajès. Mete sajès. Mete sajès e eseye gen plis imilite. M renmen w anpil. Ke Bondye beni w. E m mande moun yo pou yo gen plis tolerans pou ou tou. Paske w jèn. Tout jèn ka fè erè. Bay misye posiblite pou l korije erè l yo. Paske pa konsantre n sou erè l fè yo sèlman, gade tout sa l fè ki bon tou. Paske il a réalisé beaucoup de choses sur ces 5 ou 10 dernières années, Guy Wewe a fait beaucoup de choses. Ba l respè l. Menm si l fè erè, menm si l fè betiz, ba l respè l, tape l sou do men l, san w pa oblije antre nan manman l, nan joure l, nan dis, just tape l sou do men l, di Guy, pa kontinye aji konsa. Piblik la gen dwa di l sa, san n pa joure l. Pandan m di Guy gen imilite, nou menm eseye gen plis tolerans, paske se moun ke l ye tou, e li jèn, il a le droit de commettre des erreurs. Ok? Donk Guy, pitit gason m, one love, epi anpil lanmou pou tout moun ki t ap gade sa. M la dèyè pòt la map koute wi nou mèt wè m pa pale m la dèyè pòt la map koute map ranmase zen. Zenyèz la li menm, ki se motè tandans lan, ou p ap jwenn anpil moun nan kategori sa. Li chita sou twòn li. Se li k ap mete sik, k ap mete sèl nan zen an, se li k ap separe zen an.